man. Gad redi, man. Oh, sa redi, man. Bèl bagay, man. Sa tou m gen 2 sou fann mwen tou, frè. Oh, non, sa rèd vre wi, papa. Pase la, mesye. Oh. Poze, poze. Poze, poze pou lòt. Dat m pa wè w, man. W ap fè sa k bon, man. Ki bò sa, papa? Fè sa k bon. Ou mawonnen tou. Bay, m pa mawon nou non, mesye. Antouka, on bagay m pase di nou la, wi, man. Yo, frè, ou kwè m te Digicel 50 goud, man? M te Digicel 50 goud. M zanmi a yon tifi sou Facebook, frè. Ou kwè Digicel voye di tifi a kareman m pa konn peye dèt mwen dat m. Digicel pa fè w anyen la, frè. Ou pa konn Digicel fè m. M ap chat a Cassandra, m ap chat a Bettina. Li wè m pi renmen Cassandra, li touche plis kòb pou SMS Cassandra yo. Oh, oh, mesye, Digicel poko janm fè nou anyen la. Ou wè devan sa l fè m, li pa fè nou anyen. M dwe twòp moun. M met telefòn mwen sou mod avyon, lè m retire l, li di m mèsi dèske m peye 9000 fran a jou a. Di m mèsi dèske m peye 9000 fran a jou a. Gwo bagay, mesye. Men kaka.